Pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon. Ebyen mwen pote solisyon an pou Ayiti. Si leta vle pran konsèy la, l ap pran konsèy la. Si boujwa yo vle pran konsèy la, l ap pran konsèy la. Si nèg ki gen mwayen yo nan men yo vle pran konsèy la, y ap pran l. Ebyen, ak bidon wouj sa, ponp ap sispann pran dife. Kay ap sispann pran dife. Moto ap sispann kraze. Machin ap sispann kraze. Dèlko ap sispann kraze. Yon moun ki vin achte gaz anba ponp, kèlkeswa kote ponp lan ye, depi se pa bidon wouj sa ke w gen nan men w, yo pa sipoze vann ou gaz la. Ou menm ki gen machin ou, ou ka achte yon bidon wouj konsa, ou mete nan mouda machin ou, ou ka achte youn met lakay ou, paske ou ka gen dèlko, ou ka gen lòt bagay ou ka bezwen fè. Ebyen, Leta, boujwa, nèg ki gen mwayen yo kòmande bidon sa yo nan lòt peyi, antre yo Ayiti, distribiye yo nan chak komin, nan chak depatman, epi solisyon achte gaz nan bidon jòn nan ap rezoud. Depi yon moun vin achte gaz, se pa nan bidon wouj sa ke l vin achte gaz, yo pa dwe vann li gaz la. Ebyen, nou wè imaj la, nou wè l. Kòmande l nan lòt peyi, antre l Ayiti, pa bay moun aksè pou achte gaz nan bidon jòn ankò. M pote solisyon an, m pote konsèy la, m pote imaj la, m pote ide a. Ebyen, fè imaj la pataje pou tout moun ka wè l pou.